Zanmi Facebook, YouTube mwen, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Nou wè kote m ye la? Nou tande tout moun an karantèn, mwen menm se an santèn mwen ye la, n ap gade m byen, nou wè dan lespas m ye, m an santèn la mwen menm. Gon ti enfòmasyon la m vle pataje ansanm avèk nou. Konprann? Si m pa pataje ti enfòmasyon sa avèk nou, sèke m ta mechan anpil. E konsènan Ayisyen ki te kanpe nan figi prezidan Brezil la, misye te di prezidan ke ou pa prezidan ankò. Misye te di misye ou pa prezidan ankò, enben jodi a m konn poukisa, ou konprann? M pral pataje ti enfòmasyon sa ansanm avèk nou. Alò misye se yon Ayisyen ki natiralize, misye brezilyen li ye kounye a. Alò misye di se Bondye ki te voye l, ki voye ide sa vin nan tèt li. Misye pa t janm gen ide politik, se Bondye ki pale avèk li, ki voye l vin prezidan Brezil, nou konprann? Kounye a sa m ap di a la, n ap di a pa misye ranse l ap ranse pou nou, n panse se blag m ap ba nou an. Misye di se Bondye ki voye l, li pa t janm gen ide prezidan nan tèt li, e misye di l deja l ka prezidan deja, li di prezidan, li eksplike prezidan tout bagay. Misye di Bondye mete yon aplikatif nan tèt li, pou li gen yon kapasite pou l pase mesaj yo atravè de tèt li pou y al lanse telefòn moun li bezwen atravè lemond. Jan m ap di nou an, e konsa bagay la ye, ou konprann. M moute la m fè ti videyo sa pou nou. Sitwayen an k ap eksplike nou e tout pwojè l pou peyi a, paske li k prezidan peyi a kounye a. Ok. Eksplikasyon nan ti tan. Ok. Bon, e Mackenson Jean, e se li menm, se sitwayen sa ki te nan videyo a, ki t ap pale ansanm avèk prezidan. Mackenson, e kòman w ye? Pale nou enpe de ou. M trè byen, gras a Dye. Epi m ap salye tout Ayisyen k ap ekoute m e tout lòt nasyon k ap koute m tou, e Brezilyen, peyi a antye, tout nasyon k ap asiste m. Bon, m gen 3 zan e Brezil, m gen 3 zan 3 mwa. M soti nan yon vil ki rele Sen Michèl, Ayiti. M vini, m t ap travay, apre travay la vin voye m ale. Konsa ke Bondye revele m, ke Bondye revele m, li di konsa, Mackenson, você vai presidente do Brasil. A tout sa mwen te refize prezidan, paske m pa t janm gen yon lide politik nan tèt mwen, m pa t janm gen yon lide pou m te kapab fè kanpay, paske m te mete nan tèt mwen, bon, m vin isi, m poko natiralize, m pa t gen okenn ide menm pou m ta te nan politik. Se konsa ke m vin jwenn yon gwoup fanmi kote m t ap travay la ki vin adopte m, se fanmi Potigwa ki vin adopte m, ki fè papye pou mwen, ki di ke m natiralize kòm brezilyen. E konsa ke Bondye vin konekte yon sistèm aplikatif nan tèt mwen ki kapab transmèt mesaj nan tout peyi, non sèlman Brezil, nan tout peyi nan mond, ki ka pase tout bagay nan tèt mwen, ki di ke nou chwazi w kòm prezidan do Brasil. E konsa ke Bolsonaro te resevwa mesaj ki t ap moute nan aplikatif selilè ki sot pase nan tèt mwen, ki di se mesye sa ke nou chwazi ki pou dirije peyi a. Eleksyon ki fèt sou telefòn, tout moun te dakò 100 pou 100 e asepte m kòm prezidan an Brezil. Li menm menm, li te voye yon mesaj pou mwen ki di li pa gen pwoblèm ke li wè tout moun kanpe 100 pou 100 avè m, ke se mwen ki prezidan an Brezil, ke se Bondye ki chwazi m. Li te ban mwen yon pou m te al lakay li, pou li te kapab pase bandwòl la pou mwen. Men lè m rive lakay li, lè m rive lakay li, m voye mesaj ba li, li resevwa mesaj li. Li resevwa mesaj la, li fè m fè yon jounen chita lakay li. E konsa, lè l vini nan sware, se yon pakèt bann koze l t ap pale, m te oblije enève. Paske li konnen ke tout bagay ke lespri de Dye ki pa te nan mwen menm dekouvri tout manti, tout lajan ki ta fè fon nan kès leta Brezil. E Lespri Bondye pale tout, e ke m fè prèv avèk nasyon an ke tout lajan ke Bolsonaro ta vòlè avèk tout bon gwoup depite gouvènadò li. E m pa ka kache pale sa, ke tout moun li, ke Espri Bondye pale avè m ke non, pa gen yon viris ki rele kowonaviris, manti. Se yon gouvènman Etazini ki fè yon konplo pou fè lajan, pou fè yon laboratwa ki fabrike medikaman pou kapab vann avèk nasyon an. Pa gen egzis, pa gen kowonaviris vrèman. Ok, ok Mackenson. E nou tande vèsyon Mackenson. E kounye a nou gen kèk ti kesyon e n ap eseye poze. Nou p ap fè videyo a twò long. Paske se yon fason n ap bezwen rankontre Mackenson kèk lòt jou ankò pou ke nou bay kontinite ansanm avèk matyè sa ke n ap prepare la pou Mackenson. Ok? E Mackenson, e ou di ke Bondye revele w ke se ou prezidan Brezil e ke tout popilasyon an, tout brezilyen yo aksepte w. Aksepte l 100%. Mentnan, e kesyon ke m ta renmen poze ou, e se konbyen fwa ou pale ansanm avèk prezidan Bolsonaro? Yon sèl fwa, e lè m te lakay li a. Se sa. E m te di w, li oblije pale lèd avèk li, paske li konnen trè byen se pa manti m ap bay. Li konnen trè byen se pa sou fake, se pa yon moun ki gen yon pwoblèm mantal. Li resevwa mesaj ke Espri Bondye voye ki pase nan tèt mwen. L ap resevwa mesaj 24 sou 24. Ok. Men se pa lakay li ou te ye non, nan videyo nou te wè a. Nou te wè ke ou te anfas palè a. E lè l soti nan kote l abitye soti a, se la nou te wè w te ye. E la li dòmi. Ok, se la l dòmi. E bon, ou di ke misye pa prezidan ankò. Se youn nan bagay ki fè anpil pale anpil. Ou di ke misye pa prezidan ankò, tandike anpil moun konnen Brezil, e misye pa twò gen anpil tan sou pouvwa, e prezidan Bolsonaro se youn nan prezidan ki gen anviwon 65 milyon moun ki di wi, yo apiye ansanm avèk gouvènman l lan, ke li jiskaprezan l ap byen travay. E èske ou pa santi e an ou menm se yon mank de respè pou pran pou te di prezidan ou pa prezidan ankò? Não, não é uma falta de respeito. Eu sei certeza que eu tô falando de verdade. Eu sei certeza que ele não é presidente mais. É Deus, Espírito, você Espírito já dele mantinha ele. Verset de Pedro. Você Espírito, Espírito de Deus. Ok, ok. Ah, lè w pale de Vicente Pedro. Pa manti m t ap ba nou. Nou tande jan sitwayen an sot eksplike bagay la. E kreyòl li pale, nou tout tande. E sèl sa m ta renmen di, e eskize m wi Bondye, m ap fè ti peche sa kanmenm paske m deja konnen e peche l ap ye. Alò, m panse ou fè bagay yo an patipri, Bondye. Imajine w gen yon nèg konsa ki ka, ou gen yon sovè konsa ki ka sove Brezil, e se Ayiti l sòti. Nan sitiyasyon n konnen Ayiti ye la, men poukisa w pa t gentan mete bagay sa yo nan tèt misye anvan l te kite Ayiti, petèt li ta sove Ayiti pou nou. E tout nèg konn sa, tout nèg ki Brezil konn sa m ap di a la, gen zòn nan Brezil ou pa fouti oze w konpare avèk Ayiti. Zòn wi m di, ou pa fouti oze w konpare avèk Ayiti. Imajine w kounye a la, pou yon peyi deja nan nivo sa, pou wè yon Ayisyen ki soti kote l soti an, Bondye voye l vin sove Brezil, e nou menm li kite n ap peri anba a. Si m gen rezon m, n a di m si m gen rezon m, oubyen si m fè manti tou, n a di m fè manti m. Alò Bondye, fòk ou repanse bagay yo wi. E paske jan sitwayen sa a vin pale a la, m kwè l ap vin sove Brezil vre. Paske li di yo deja konnen, popilasyon brezilyèn nan deja konnen se li ki prezidan peyi a, Bolsonaro konnen li pa prezidan ankò. E de tout fason, prezidan Mak, e m gen 3 ti konsèy m ap ba w prezidan Mak. Paske prezidan w ye, fò m respekte prezidan w, fò m respekte tit ou, ou pa nenpòt moun ankò. E premye sa ke m ap di w prezidan Mak, e premye bagay ou gen pou w fè antanke yon prezidan, ou gen pou w fè yon ti kout pye lopital, epi w ap ba yo fè yon tchèkòp nan tèt la pou ou, gade kòman bagay yo ye, si tout bagay anfòm. Epi dezyèm ti konsèy m ap ba ou ankò, e prezidan Mak, ou gen pou w al lekòl epi aprann pale pòtigè, paske w ap prezidan tout yon nasyon, ou p ap vin prezidan ayisyen Brezil non, paske fòk ou degaje w pale lang peyi a, paske ou pa pral kapab konvèse avèk, ou pa pral kapab, ou p ap kapab pale avèk pèp peyi a an kreyòl, ou konprann? E fòk ou degaje w pale pòtigè. Prezidan Mak, twazyèm konsèy m ap ba w prezidan Mak, e ou konn sa w fè pou nou menm ki se ayisyen k ap viv nan tè Brezil lan la? E nou ta swete w fè yon videyo e an pòtigè kote ou eksplike tout nasyon an ke ou menm ou pa ayisyen, ke se brezilyen ou ye. Ou konprann? Di lè ou pran lapawòl, lè w ap pale, ou pale pou nasyon an. Men ou pa pale pou ayisyen paske ou pa ayisyen ankò. Se prezidan Brezil ou ye, brezilyen ou ye. M ta swete w fè yon ti videyo an pòtigè pou di l konsa, mwen menm se brezilyen, se mwen ki prezidan peyi a, sa pa gen anyen a wè avèk ayisyen paske m pa ayisyen. Paske lè n ap gade kòmantè ki ap fèt yo nan videyo yo, paske se ayisyen yo joure, m pa wè yo joure brezilyen, ou tande? Fè nasyon an konnen ke w se brezilyen, epi pale ansanm avèk yo, eksplike yo pwojè w, epi lè sa a tout bagay ap tèt frèt, lè sa a m kwè jan de deklarasyon w konn ap fè yo, yo p ap gen okenn efè sou Ayisyen k ap viv nan tè a. Oke Prezidan Mak! Bòn chans! Mèsi anpil.